Di l piblikman, e m konnen gen moun ki pral pale anpil, ki pral fache, m ap met lame Dayiti nan bounda yo. Paske m p ap kanpe, paske mwen rive nan yon pwen jodi a, m p ap bay bandi peyi a. Nèg yo, yo rive nan limit yo, e mwen menm mwen di yo sa, m gen lape, mwen p ap kanpe. Batay kont ensekirite a, li kòmanse la, 5 septanm nan, kote m kanpe nan Mowo, nan Pon Sonde a, se la l kòmanse, batay la. E m konn moun Latibonit, nou pa konn rete pou moun fè n kouri. Sa k ap pase la, l pa gen non. Vakabon sa yo k avèk volim zam sa k nan men yo a, se pa bagay ki gen non. M ap di minis defans lan k ap gade m, k ap tande m la, minis jistis la k ap gade m, k ap tande m la, ke yo menm, yo menm, yo met tèt yo ansanm pou ke la a, mwen mande lapè nan vale Latibonit la. 8 komin ki gen nan vale a, 27 seksyon kominal ki gen nan vale a, nou mande lapè sou yo. Sa vle di, m ap di nou, m konprann, m tande, m konprann. Men sa m ap di nou, m ap di nou, sèt istwa pou moun vin di nou konsa, mwen menm, pou m pa ta vin la jodi a, pa gen pèsonn ki te ka, sèl Bondye nan syèl la. E fò m di nou, se yon desizyon pèsonèl mwen pran, se yon desizyon pou kont mwen m vin la. Paske si nou te vote m, se pou m vin tande nou. M pa ka kouri. Se vini pou m vini. M pa ka kouri. M desann la, mwen wè, mwen tande, mwen konprann. M pa yon timoun. Timoun pa antre nan politik. Nou ban m pouvwa, se pou m egzèse l, se pou sa n ban mwen l. Tout pandan m respekte lalwa, depi yon moun, zam de gè, se yon sèl moun ki gen pou, yon sèl enstitisyon ki ka enpòte zam de gè nan peyi a, se lame. Jodi a ou wè zam de gè tout kote. Machin ap rive nan pò, zam de gè ladan. E iglou, zam de gè. Ou gade w tout kote, zam de gè tounen yon bagay tankou son enstriman mizik ke zam de gè tounen. Li pa posib. Fò m di nou, sa m ap mande nou. M konnen bagay la di, nou egzaspere. Mwen konnen sa k ap pase nan peyi a. Li inakseptab. Men sa m ap di nou jodi a, m ap di nou posibilite pou nou ban mwen yon grenn, m pa mande nou anpil. Kanpe, kanpe avèk mwen pou m goumen kont ensekirite a. Lè m di nou kanpe avèk mwen, m pa di nou vin pran lèzam kont bandi non, e pa sa m di nou. Sèl sa m mande nou, sèl sa m mande nou, lè gon bagay ki pase, pa egzanp, depi yon bandi tonbe, oubyen arete yon bandi, son, son, yon, son, son, kòman? Son, son kisa? Son militan politik. Sa vle di, kòman pou konprann, gen nèg k ap fè san pèp la koule, gen nèg k ap tiye moun nan peyi a, jodi a pou vin ap pale m de militan politik. Mwen menm mwen tou di nou sa, nou te vote m, konstitisyon an ban m dwa pou sèl manda, se nan fen manda m ye, m pa pral nan eleksyon ankò. Nan fen manda a, m ap korije sa m gen pou m korije, se sekirite nou mande m, se nou k fòs mwen, se avèk nou m rete, se nou k te ban m pouvwa, m ap ban nou sekirite. Mèsi anpil. Prezidan an fin pale, prezidan an pwomèt pèp Latibonit lan ke yo pral rezoud pwoblèm ensekirite a. E prezidan an monte machin, prezidan pral pase nan Savyen, nan premye seksyon komin Machan, Ti Rivyè Latibonit. Prezidan pral pase Savyen, Se sa prezidan an pwomèt moun yo. Sa e machin prezidan an. Prezidan an pwomèt moun yo ke li pral pase Savyen. Pa gen moun ki ka fè l pè. Sa e machin prezidan ki akonpanye de madanm li. Prezidan di pou le moman se Savyen li pral pase. N ap fè w swiv moun yo. Ann al Savyen, ann al Savyen. Ann ale Savyen, si yo pa lach nou ye, ann ale. Savyen, Savyen l ye. Savyen l ye. Savyen l ye. Savyen l ye, bann chat. Savyen. Y ap kraze baz la. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de ki lè n ap tande videyo sa. E mwen salye tout moun atravè le mond abite. Sa pral depan de ki kote, nan ki peyi w ap tande videyo sa, dakò? E bon, n ap gade Ayiti kounye a la, m panse ke nou tout Ayiti, e anpil jèn, tout moun k ap viv Ayiti, nou wè kòman sitiyasyon an ye Ayiti pou moman an la. Ayiti se bandi k ap fè latèrè, bandi k ap pyafe, bandi k ap fè tout bagay Ayiti la. Ayiti ki pa gen moun, bon, yo konsidere peyi a tankou pa gen moun. Nou wè se bandi k ap reklame zòn, sa e zòn isit, sa e zòn pa m, sa e zòn lòtbò. Ok, moun pa ka mache, moun pa ka vwayaje, moun pa ka fè kòmès, kase kou moun pran tout ti bagay moun. Men mwen menm, mwen pa fèt sou peryòd ki te gen tonton makout, wè sa m di w la, mwen pa fèt sou peryòd ki te gen lame Dayiti. Men mwen tande pale de lame Dayiti, lè te gen lame Dayiti, kòman sa te konn fonksyone, sekirite te garanti. Ok, jounen jodi a, anpil jèn, lè yo pale de lame Dayiti, yo panse ke se tonton makout. Ok, tout peyi ki gen lame, sekirite yo plis garanti ke yon peyi ki pa gen lame. Dakò? M panse ke si lame Dayiti ta pran, si ta gen lame Ayiti vre, jan prezidan an di l la, ta gen lame Dayiti, l ap ta gen lame Dayiti nan mouda bandi, m panse ke l t ap an jan meyè. Paske nan tout peyi, gen de kò bandi, polis pa kapab rantre la. Se lame Dayiti. Sa fè n ap wè nan tout peyi, depi ensekirite a depase, depi pwoblèm nan depase polis yo, kisa yo fè? Yo fè fòs avèk, yo fè apèl avèk fòs de lòd yo. Yo fè apèl avèk fòs de lòd yo oubyen lame kote peyi an ye a. Lè sa a, lame li menm li gen plis kapasite e yo gen plis materyèl pou yo travay e yo gen plis teknik e yo aprann plis pou sa, pou yo kapab fè sa y ap fè a. Se sa k fè jounen jodi a nou menm Ayiti, nou pa gen lame, nou gen yon kò polis k ap travay e polisye yo pa touche, yo pa peye yo, se yo vin manke abilite pou yo fè travay ke y ap fè a paske polisye yo mouri twòp Ayiti. Men prezidan an dekrete di l ap lage lame nan mouda yo, enben si nou panse ke si l te konsa l t ap vrèman bon paske lan epòk ke m te fèt, m te jwenn Ayiti te gen plis sekirite, m fèt 1990, men jounen jodi an ensekirite a pa valab. Se vre m ka nan yon peyi m pa andedan Ayiti, men kanmenm li pa bon pou nou paske mwen menm mwen gen ti fanmi m anba a k ap viv, ok, fanmi m yo se anba yo ye, fòk yo kapab jwenn sekirite pou yo kapab fonksyone nan peyi a. Yon peyi pa ka fonksyone san sekirite, si pa gen sekirite nan yon peyi, p ap gen travay, p ap gen envestisè, p ap gen anyen k ap byen mache nan peyi a. Se sa k fè mezanmi, mwen ta renmen ke pou tout moun aplodi ansanm avèk fòs lame pou ke lame Dayiti te kapab egziste reyèlman, pou yo kapab gen materyèl pou yo travay, paske san lame anyen p ap kapab garanti. Lè nou pran sou tonton Dòk, Jean Claude Duvalier, ok, pitit li, ebyen nou wè kòman sa te ye, sa te yon ti jan pi fasil, sekirite, pa t gen grangou, pa t gen mizè, tout bagay te konn fonksyone byen nan peyi a, akoz lame te konn mete lòd nan peyi a. Mèsi avèk tout moun, pa bliye abòne avèk chanèl la.